Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo a. Pa bliye ou sou chanèl Adler Motivation. Si w fenk rive sou chanèl la, abòne ansanm avèk chanèl la, like epi pataje. Donk, jodi a, pa bliye nou gen yon gwo feyton ke m demare ki se relasyon santimantal. Jodi a, nou vini ansanm avèk twazyèm epizòd la pou ou. Donk, kòmanse pataje l pou lòt moun kapab jwi e twazyèm epizòd la. Pa bat pou n pa rate youn nan epizòd yo. Donk, nou konn non m deja, m pa bezwen prezante m, se Adler Motivation, e se sè Ruth, e se frè Fredler. Donk, kesyon ke n ap poze jodi a, kòman ou menm ou kapab fè pou jere relasyon w, pou relasyon an kapab dire? Oubyen si ke ou ta vle pou relasyon w dire, kisa ou dwe fè? Si ou se fi, kisa ou dwe fè? Si se gason, kisa ou dwe fè? Alò, se yon kesyon, n ap tande pwendvi pa chak moun sa yo sou kesyon sa. E, premyèman, lè w se gason, an prensip, anvan w antre nan yon relasyon, gon preparasyon dabò ke w dwe fè. E, poukisa m di fòk ou fè preparasyon? Ou pa ka al rantre nan yon relasyon pou ke ou pa, swa ke ou pa gon metye manyèl, ou di mwen se, ou pa gen anyen, pa egzanp, ke w ap antreprann, e, antanke gason. E, le pli souvan, w ap wè ke nèg la pa gen okenn metye nan men l, nèg la pa gen okenn anyen l ap fè, li antame yon relasyon, epi pi devan, li pral ansent, pral fè pitit, epi bon, pa gen lajan. E lè sa a, relasyon an ap kraze. Dezyèmman, kisa w dwe fè pou kenbe yon relasyon, dwat? Ou dwe mete moun ki anfas ou an an konfyans. Fò w fè l konfyans dabò, fò w fè l santi li enpòtan pou ou. Paske pafwa, anpil gason, pafwa lè yo gen, lè yo nan yon relasyon, yo toujou pran pòz ke se yo ki wa, se yo ki koupe, se yo ki rache. Donk fi a pa gen okenn enpòtans. Non. Nan yon relasyon, fòk relasyon an ekilibre. Yn fwa ke relasyon an ekilibre, w ap wè ke relasyon sa li menm l ap kenbe. Donk, se twazyèm rezon, e twazyèm rezon pou relasyon an li menm li kenbe, e moun ke w genyen nan vi w lan, chache konnen kisa l renmen ak kisa l pa renmen. Donk, se toujou fè l plezi, toujou bat pou w pa fè l bagay pou l fache, e se konsa m panse ke w ap kapab kenbe yon relasyon. Dakò, mèsi. Nan kounye a la nou pral tande sè Ruth, kò antanke yon fi ki bay pwendvi pa l, Kòman yon fi kapab jere relasyon, si w vle e presize l, ou di mwen si ke ou vle e pran yon bò, kòman yon fi kapab jwe nan yon relasyon pou l kapab kenbe? Kòman yon fi oubyen yon gason kapab jwe nan yon relasyon pou l kapab kenbe, ou di mwen responsablite fi yo. Premyèman, m panse ke nan yon relasyon, si ke yon relasyon ap fonde, Premyeman se Bondye pou moun yo mete an premye paske si Bondye nan relasyon sa lap dire pou jiska lenfini e dezyèm rezon an se ke fòk yonn gen respè pou lòt twazyèm rezon an se pou fòk yonn gen respè pou lòt e twazyèm rezon an se pou. Yonn koute lòt. Gen pafwa fi a konn ap ale Sa vle di dwe gen kominikasyon. Wi. Fi a konn ap ale yon kote, mennaj li, gason an ka di rete. Non, fi a pran pòz otonòm, li pa vle rete. E de menm pou gason an. Sa vle di otonomi se yonn ki yon twòp otoritè. Fòk len gen respè pou lòt, fòk youn konprann lòt. E fòk youn chèche kon abitye ansanm avèk lòt. Lè de moun renmen se pa sèlman renmen yo renmen, fòk yo zanmi, fòk yo toujou pataje dè zide ansanm pou yo konn kòman demen ap ye pou yo. An gwo se tout sa m te gen pou di. Dakò, mèsi. E nou remèsye chak moun pou pwendvi pa yo ke yo bay e sou sijè a. Alò, ou menm ki t ap gade videyo sa, m kwè ke gen anpil bagay ke ou aprann. Si m vle konprann sa ke m di an, si yon moun pa prepare ou pa ka renmen. Ou pa ka renmen. Pou yon moun renmen ou dwe aprann. Nèspa? Klè, klè. Pou yon moun renmen ou dwe aprann. E kisa n panse tou de timoun k ap renmen nan laj 12 an, 15 an? Èske w panse yon relasyon konsa kapab reyisi? Nan kèlke mo. M panse ke yon moun k ap renmen nan laj de 16 an, 15 an, jiska 17 an menm, se frivolite. E relasyon sa p ap ka kenbe. Paske ki matirite moun sa yo genyen? Pa gen preparasyon dabò, pa gen preparasyon, p ap gen yon kominikasyon. Paske timoun sa vrèman se yon foli, se yon anvi. Donk li wè lòt fè, li fè l, men sa ke l pa konnen. Sa vle di gen tout chans pou relasyon an kraze. Egzakteman. E ou, kisa w panse de sa, Sè Rit? Wi, menm bagay la. Si m konsidere sa tankou se yon bagay jwèt. Egzakteman. Paske lè moun nan lan laj sa vrèman, menm si w wè y ap pran pòz demwazèl bagay sa, ou pa gon lespri vrèman, pa gon bon lespri vrèman. Egzakteman. M rele sa. Renmen pa foli. Frivolite, dakò. Ebyen, nou chak ki vle renmen, nou dwe planifye, nou dwe antann, nou dwe kominike, nou chak gen responsablite pa nou. Donk nou youn dwe renmen lòt, nou youn dwe renmen lòt. Nou youn dwe konnen kisa lòt renmen, nou youn dwe abitye ansanm avèk lòt. Ok, pa bliye. Pataje santiman, pataje ide. Ok, dakò, mèsi, mèsi, nou felisite nou pou pwendvi pa nou. M kwè ke gen anpil bagay mwen menm ke m aprann. Mwen menm, e nan relasyon pa m nan pou ke mwen menm konn kijan m jere l, ou menm m panse ke gen bagay ke w aprann tou. Alò pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, donk tann katriyèm epizòd la, avan lontan n ap vin ansanm avèk katriyèm epizòd la. Adler Motivasyon.